de mesye ki te vin pran Obed yo, donk yo di nou se chèf zòn nan, èske depi aprè sa yo retounen bò kote nou ankò? Lè yo te fin pran Obed, yo soti avè l, paske mwen menm, e pa lakay pa m prensipalman yo te pran Obed, se te lakay manman, manman Obed, paske Obed te, mwen ak manman Obed nou gen kèk tan, anpil tan, depi nou pa ansanm. Nou pa ansanm, men lè manman te kite Obed nan men m, se aprè setan, 7 mwa ke manman ki mete nan men m. Li te kite nan men m aprè setan, 7 mwa, kounye a manman vin mete m nan prizon, bagay fè arete m mete m nan prizon paske m t ap bay Obed de twa kout frèt paske misye te dezòd. Lè sa, lè se lè sa, pandan li tande m wonfle Obed, m ba l de twa kout frèt, e li menm li vini, li pa menm chache wè m, mande m kisa misye t fè, se pandan m dèyè volan kamyonèt mwen, m ap travay, epi m gade m wè lapolis arete m, e kanpe machin nan, mwen li di m m an eta darestasyon. Lè m mande poukisa, epi se lè a m tande li di madam avanse non. Epi lè madam nan avanse, li di kot manda a. Kounye a lè yo pran manda a, yo lonje manda a ban mwen, epi lè m gade pi manda m wè se poutèt pitit mwen m te bay de twa kout frèt, e lè sa li fè arete m. Men lè sa e te polis sikilasyon ki te pran m. Lè m rive anndan sikilasyon an, sikilasyon di bon, pitit sa menm ou bat, paske ou ba li de twa kout frèt, epi yo fè arete w pou li, ou pa okipe l, ou pa ba l manje, ou pa al mete l lekòl, ou pa peye kay mete l dòmi. Epi se lè a m di chèf la, men si w konprann m pa fè sa yo di a, men madanm nan la, se madanm sa w ap gade la, se li ki manman yo. Mande l si m pa fè, epi mande l tou konbyen ane li genyen li abandone yo nan men m, l ap banboche, l ap pran plezi l avèk jèn gason li kite timoun yo nan men m, mwen m ap pase mizè avèk 6 timoun nan men m. M di mande l. Epi lè sa a, lè yo poze l kesyon, li vin chita ap pale yon pakèt vye pawòl, kounye a chèf la di, ou pa bezwen okipe madanm nan, ni m p ap mete w nan prizon non, m wè se kafeterya yo te mete ki pou arete w. Ebyen mwen yo pa fè polis kafeterya arete w, se polis sikilasyon ki pran w. Men mwen menm m konprann, m konprann, m konprann dosye a. Ou mèt soti deyò pou w kamyonèt monte Kafou Nazon lò yo va desann, travèse pon lòt, travèse lali epi y ap montre w kote pakè ye epi w pral jwenn avèk komisè ki te voye manda epi w a esplike l. Kounye a m travèse vrèman, bon, komisè a pa, misye, manzè pa janm vini. Kounye a lè m wè l pa vini, m tounen lakay mwen, m al nan penitans mwen. Aprè 8 jou ankò, l tounen fè arete m ankò. Kounye a se polis kafeterya ki arete m. Enben kounye a, li arete m samdi, m fè dimanch, lendi, madi, se jis madi aprèmidi yo te voye m pakè. Lè m rive pakè, kounye la, komisè Sentano, se te li menm ki te tande m. Kounye a, se komisè Sentano manzè joure manzè, joure manzè, joure manzè, joure manzè, epi lè fini, li mande m èske m ap dakò pou manzè retounen vin jwenn mwen nan kay la, pou ede m okipe timoun yo. Mwen di non. M di mwen m p ap ka, m di komisè m p ap ka reponn kesyon sa, paske e pa mwen ki met manzè deyò. Si manzè ki jije afè m pa bon, li pa ka rete nan kay la avè m. Bon, oke, li vin ranmase bakasyon li, ale kite m ak timoun yo. Mwen m pa ka reponn kesyon sa, men la mande l si li menm li a reponn ou kesyon ke li dezire a. Donk depi lè a nou pa ansanm. Depi lè a, depi lè sa, lè nou soti nan, lè nou soti nan kay komisè a, pakè, kounye a li vin mande m pou m separe timoun yo. Mwen di m p ap separe timoun paske timoun pa ti kabrit, yo pa ti kochon. M pa ka separe timoun. M te kite timoun yo nan men m depi 7 an, 7 mwa. Kounye a, si w jije apre w fin fè arete m se pran pou w pran yo pran yo, men mwen m pa nan separasyon. Apre sa, ni m pa di w m pa ka okipe pitit mwen. Mwen m konsidere w kòm yon manman mouri. Ou mèt ale fè wout ou, kite m a pitit mwen, m a degaje m pou m fè edikasyon yo, pou m konn kouche yo, pou m konn dòmi yo, pou m konn leve yo, pou m konn soti yo, pou m konn antre yo. M di sa w fè la, sa w ap fè la, se yon chemen w ap, yon chemen destriksyon ou prepare pou yo. Lè yo tanmen gran, kounye a, lè m a konnen, lè pa m yo va di m yo ay lakay ou, lè pa w yo va di w yo vin lakay mwen, epi poutan manti twòp se nan lanmè yo ay mouri. M di se yon chemen destriksyon w ap ouvri pou yo, mwen m p ap dakò sa. Se swa w pran yo, w a veye tou kouche yo, w a veye dòmi yo, w a veye leve yo, w a veye soti yo, w a veye antre yo, oubyen kite yo nan men m, mwen m ap kontinye fè swivi. Menm jan w te kite ti piti yo nan men m apèn yo te fèt ap aprann kanpe, ou te kite de ti marasa yo nan men m, kounye a men w vini jwenn yo ka ou vini kòt liv yo li tankou tout filozòf. M di ben, ou wè m pa rete anyen fè, ou wè m ap fè wout. M di ben, kite yo nan men m oubyen pran yo. Epi kounye la se konsa ke timoun yo te vin arive nan men li. Enben, li te vin pase m karyè anba tant. Kounye a la, Leta te vin pran yo, yo te anfème kay ba yo mayi gate. Yo sot mayi gate kounye a, kay twò chè yo vin pa, paske leta vin pa fèmen kay ankò pou yo, kay twò chè. Kounye a yo desann tou prè m nan kounye la nan ri Sen Maten. Enben se la yo te rete. Kounye a pandan yo vin nan ri Sen Maten, kounye a m vin timoun yo vin pi prè m. Kounye a m ap veye sou yo, m ap kontwole yo. Men kontwole a lè m gen tan, paske mwen chak maten m leve m soti. E lakay manzè se la, se la timoun yo ye lakay yo, yo dòmi leve. Se vle di m pa ka kontwole yo a 100 pousan. Men nenpòt depi m la, se vle di ke yo toujou la anba pye nou lakay mwen, m ap kontwole yo, bay sa yo, si sa m genyen nou manje, nou pataje. Epi bagay konn dizè di swa yo lakay mwen, se mwen k ap byen ay lakay nou ay dòmi. Epi pou n ay lekòl demen maten. Enben pou jiska nou jou se konsa bagay yo, jan w tande yo a se konsa yo ye. Papi, èske w te konnen, èske w te konnen Obèd te nan move zafè oubyen se premye fwa lè bagay sa rive ou konnen pitit ou ap mennen aktivite ki pa dwat? Obèd se yon ti nèg m renmen anpil e si nou ta ap gade l fò w ta wè pitit sa pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa renmen l. Fò w ta wè se pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa ta renmen l. Se yon nèg ki entèlijan lekòl. Misye pa janm pa fè gwo mwayèn nan lekòl li. Enben, nan, li entèlijan nan tout bagay. Se sa k fè m renmen l. Menm depi misye piti, m reyalize misye gen yon karaktè lakay li ki pa bon. Ki pa bon. Se rezon sa ki fè m te konn ap swiv misye de prè. Paske li mèt manje, li mèt manje vant li plen. Men, depi manje a nan kay la fò l foure dwèt li ladan l. Depi menm lè manje a pa pou li, fò l foure dwèt li ladan l, menm si nan vyann nan fò l pichkannen l. Epi m te wè sa. Se sa k fè m te vin vle retire sistèm nan lakay misye. E pou sa w te kale l lan? Se pou sa w te bat li an? Wi, wi, m te kale l pou sa. E m te kale l tou pou dezòd, paske lè m vini, m konn jwenn li, m konn rive lakay la. M jwenn de ti marasa yo anndan nan lakou a. Epi li menm, li pran lari pou li, m konn rive lakay la, m fè 30 minit, m fè inèdtan, m pa janm wè l. M pa janm wè l, li dezòd. Ou gen dwa vini jwenn li mouche nan do kay la. Ou gen dwa vini jwenn li kote ou pa ta panse li ta ka ye nan lakou a, ou jwenn li la, y ap moute sou do twalèt, y ap moute kap nan do kay. Mwen menm, li te dezòd anpil. Se sa k fè, mwen menm, m te wonfle l. Yon kout frèt m te ba li ki te koupe, ki te blese l nan do. Se pou sa manman te fè m mete m nan prizon. Ok. Men se yon nèg ki trè fyab, se yon nèg ki trè dousman, se yon nèg si l bò kote w pap janm wè l nan pil zanmi. Mwen menm lè m tande bagay sa, se sa k fè m t anvi mouri lè w tande yo di m mouri an, se tèlman m kriye, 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 paske mwen pou mwen m pa panse Obed pa m nan te ka rive nan yon tèl sitiyasyon kriminèl konsa. Paske misye pa nèg k ap moutre w li gen zanmi. E misye m toujou ap veye l paske nan zòn nan gen gang, gen vakabon ki k ap tire maten, midi e swa. Mwen menm e m konnen pa gen jèn gason pa alabri. Se sa k fè m toujou ap veye misye, m ap veye misye, m ap pote koudèy sou misye. Men m pa janm ka wè misye gen zanmi. Ki zanmi m wè misye genyen se zanmi danfans li, zanmi ki leve avè l, ki dòmi avè l, ki grandi avè l ansanm. Se sa yo m wè, bon, nèg sa yo, m swiv yo, e m wè se pa moun ki nan bagay. Men tankou 2 mesye sa yo, 2 mesye sa yo ke yo arete a, èske ou te konnen yo kòm zanmi l? Non, m pa konnen yo. Jis kounye pandan m ap pale w la, m pa konnen yo e m pa t janm tande, m pa t janm tande non yo. Men tou senpleman, gen youn ladan yo, gen youn ladan yo, e m konn tande pale de misye paske yo te nan kay Boulos ansanm. Yo t ap travay menm kote. Yo pa t anplwaye kay Boulos, men sa gen youn ladan l, sa w tande k ap rele Michel la. Ou tande k rele Michel la. Li menm, se li k t ap travay kay Boulos. Misye, se li ki entegre Obed nan fè djòb kay Boulos paske yo genlè te lekòl ansanm. Yo genlè, m pa konn si yo te lekòl, m pa konn si se nan lekòl la yo te ye ansanm non, m pa ka presize sa byen. Men, se nan epòk Obed te t ap fè filo, e m te konn tande Obed ap pale de misye, paske lè misye t ap al travay kay Boulos, misye te di, Papi, m gen yon zanmi mwen ki fè m, ki fè m, ki bon, ki ka ban mwen yon ti djòb kay Boulos, ebyen, èske m ka pran l? M di, eben, m di, monchè, fò w gen yon bagay nan men w. Depi, pa egzanp, ou jwenn yon nèg ki ka ba w yon ti pase men, Enben, depi ou depi ou wè ou ka fè l, ale pou wè. Epi kounye a, vrèman, misye ale kay Boulos. Enben, misye vin, detanzantan, misye ap di, a papi, m kòmanse ka fè ti bagay wi. Sa misye t ap fè kòm travay konsa, kay Boulos la? Padon? Ki travay li t ap fè, ou pa konnen? Non, m pa egzakteman konnen ki travay, men genlè, bon, m pa egzakteman konnen, m pa ka reponn ou kesyon sa, paske m pa konnen ki egzakteman ki travay, men genlè se nan domèn bay fè, aprann fè pwodui, bay sa yo, se sa li t ap aprann, paske misye konn fè pwodui, men se kay Boulos li aprann fè pwodui a. Se kay Boulos li aprann fè pwodui a. E alò, Youn nan de mesye sa yo, e se yo menm, se youn nan yo ki te ki te ki te entegre misye kay Boulos. Ok. Li te toujou nan djòb lan nan moman yo arete l? Èske nan moman yo te arete l la, li te toujou ap travay la? E pandan yo arete nan moman sa oubyen? Wi, wi, wi. Se yon djòb li te kite deja oubyen li te toujou ladan l? Non, misye te kite bagay sa lontan, lontan, lontan sa. E kounye a, kisa l t ap fè kòm aktivite? Kounye la mwen menm, m pa t vle misye rete de men vid, ke mwen te vle wè si m t ap goumen, wè si m te ka mete misye nan bagay medsin nan, men m pa t kapab. M pa t kapab, oblije se bakolodè m te fè misye al aprann, peye bakolodè pou li, fè lisans ba li, men pandan n ap pale la, misye gen lisans bakolodè li nan men l. Okontrè, te gen yon zanmi m ki t aprann bakolodè ansanm avè l, ki te jwenn djòb nan APN. Yo te rele misye pou misye t al travay nan APN. Men, lè misye ale, misye te de men vid, misye pa t ko, misye pa te ko, cheri m la, m ap regle yon bagay ki serye la, nou p ap ka pale toutouni, n a pale, n a pale, tande, oke cheri. Ebyen, vwala, vwala ke, e, lè misye vin rive, misye pa t ko fè lisans. Kounye a, se lè sa, m ap kouri monte, kouri desann, wè si m te ka fè regle zafè lisans lan pou li. Kounye a, lè afè lisans lan vin regle, diplòm li, tout bagay vin nan men l, enben kounye a, lè li kouri rive nan APN nan, bon, li jwenn moun yo te gen bezwen an, yo pran, enben lè yo vin evalye, yo wè yo bezwen lòt moun toujou. La, yo chache lòt moun, yo jwenn lòt moun, epi menm li gentan anreta, li pa jwenn anyen. Enben depi lè sa, e misye poko jwenn djòb e jiska nos jours. Men, m konn tande, e misye konn toujou di, bon, li gen kèk zanmi l ki konn nan bakolodè, menm zanmi sa yo nan APN nan, ki t ap travay nan APN nan, genlè konn fonksyone avè yo pou wè si li te kapab jwenn, yo te jwenn kèk ti djòb yo te lage nan men l, men li potko travay okenn lòt kote pou bakolodè. Pa egzanp, nou wè youn nan foto l yo, ou ta di se yon medsen. Misye te nan medsin, li te gen yon lòt bagay li ap aprann aprè bakolodè a? Wè, genyen yon tonton ni ki te pran misye an men pou l te fè l aprann medsin, men mwen, men se manman n, ou konnen tonton an se frè manman n li ye, se vle di lè yo t ap regle bagay sa, mwen menm, m pa tèlman entèvini ladan l paske rezon m pa avèk manman e se pa fanmi pa m k ap regle sa, se vle di ke se manman n avè li menm ki te nan dosye sa. Bon, dosye a genlè pwosesis la te kòmanse men genlè pa t kapab fin acheve, bon misye te vin kite sa, genlè tonton an m pa konn sa k te pase antre yo, men m pa konnen tonton an te vin di dosye a p ap ka kontinye li, bon vwala ke m menm m pa konnen motif ki te fè sa. Men mwen menm se lè sa a m te vin pran misye an men, kounye a m ale m fè misye aprann bakolodè, epi bagay sa yo, bon, misye vin gen lisans li. E ki dènye fwa w te pale avèk Obed, li te ansanm avè w avan arestasyon an? Avan arestasyon an, ki dènye fwa m te pale avè l? Lè yo te arete misye a, se te devan m, rete devan m yo te pran l. An, e lakay ou? E lakay ou yo te vin pran l? Non, yo pa t pran l lakay mwen, yo te pran l kay manman l, men nan moman sa m te la. M te la paske m te soti, m t al regle zafè yon ti kòb pou m te kapab leve nan demen maten, pou m te kapab ale nan dcpj avèk misye. Avèk misye. Men lè m vini nan mèkredi swa, lè m vini pou nan demen maten pou m te kapab pati avèk misye nan men nan mèkredi swa, lè m fèt, lè m sot lakay, lè m sot nan dè ti kòb la, m pa t menm ko rive lakay mwen, m pase kay misye. M pase kay manman misye. Epi se pandan m rive kay manman misye, m ap pale avèk timoun yo, m mande yo kote manman yo. Yo di m manman yo sòti, manman yo poko vini. Epi se pandan m ap kontinye pale ak timoun yo, lè sa e te anviwon 5 è edmi di swa. Epi se konsa mesye yo ouvri pòt la, yo rantre, epi yo pran misye, yo ale avè l. Ok. Ki vle di, se ki vle di, se nan, se nan, se dènye fwa, e dènye fwa sa m pale. M pale avèk misye, paske se devan, e devan m, nèg yo pran misye, yo ale avè l. Ok. E kòman, kòman manman, manman li rele? Manman, kòman manman rele? Manman, manman rele Louisia Estephil. Kòman? Manman rele Louisia Estephil. Louisia Estephil. Ok. Èske sa rive, pa egzanp, ou pa konn wè misye gen zam nan men l? Non. Non, misye pa nèg ki nan bagay sa yo. Misye pa nèg ki nan, misye pa nèg, ni misye, e mwen menm tou, misye konn ki jan de karaktè m gen, misye konn ki moun m ye tou, misye pa t ap, misye, si misye ta ka gen yon bagay konsa, se konnen se nan raje l ta sere, li pa t ap janm ka vin kote, li pa t ap janm ka vin kote m avè l, paske misye konnen mwen m pa nèg ki pli, m pa nan griyen dan timoun, paske timoun nan labib di w se pran l depi nan tete manman an, pran l bonè, pran l bonè, mwen menm e sa k fè m anvi mouri, lè w tande yo, e paran m konnen m ka mouri vre, paske nou menm nou pa leve nan bagay konsa. Paran m konnen nou ka m ka mouri vre. Paske yo konnen ki karaktè m gen, yo konn ki moun mwen ye. E pou arestasyon l Pòdepè a? Ki trennen anpil avèk karaktè pou m leve pitit mwen. Kisa w te konnen de Kisa w te konnen de arestasyon l Pòdepè a? Paske li esplike yo te arete l Pòdepè. Ou gen detay sou sa? M pa tande non. Wi, wi. Misye di ke, anfèt, Kiki di ke yo te arete l Pòdepè. Èske w te okouran de pou ki sa? Wi, m te okouran de sa. M te okouran de sa, okontrè, m di sa nan videyo. Ok. Pou ki sa yo te arete misye? Bon, monchè, mwen menm, pandan se tan m ap pale avè w la, m ap di w, m ap di w kòman bagay la te ye. Se te yon lajan manman an te genyen, li pran kòb la, li di l pral nan fè pwodui. Ok, alò sa a, se sa, bon, se sa ke manman an te di m. E avèk yon grann sè l. Paske, ou konnen se kay manman an li dòmi. Enben, li pran kòb la, li pral nan fè pwodui. Enben, m tande li aprann al fè pwodui, e avèk menm eleman sa a, ou tande k rele Michel la, enben, ki te mete l kay Boulos la. Ebyen, se nan epòk sa yo m ap konnen. Misye fè pwodui li menm avèk Michel la, yo ale lòt bò a, yo di yo ale lòt bò a, yo ale e Pòdepè, enben se lè yo rive Pòdepè, ebyen, gen lè twò ta te bare yo, paske mwen m pa fin konn dosye a byen, men sa m tande a se li m ap di. Ebyen m tande yo ale nan vann pwodui e lòt bò a, e lè yo rive lòt bò a twò ta bare yo, ebyen pandan yo ap tann machin oubyen moto pou yo ale kote yo prale a epi gen lè twò ta e dòmi pran yo kote yo te ye a epi lapolis gen lè t ap fè entèvansyon li jwenn yo nan eta yo ye a li pran yo y al lage yo nan nan komisarya. Alò se lè sa se avoka ki gen lè t ap fè swivi nan prizon an epi ki rele ki rele nou pa t rele manman pa bò isit fè konnen se nan prizon e Pòdepè epi vwala ke kounye a. Manman an pa menm konsilte menm lè l ale a, enben se tande m tande manman an ale Pòdepè, ale fè swivi. Enben se konsa manman an soti Pòdepè avèk misye, li antre isit avèk misye. Men mwen menm, m pa t ale nan dosye a, m pa konn pye l, m pa konn tèt li. Ok. Kòm jèn gason, donk Obed kapab gen mennaj. Èske sa rive, pa egzanp, èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Èske l konn vin lakay ou, lakay manman ou, lakay ou? Non, mwen menm, mwen menm, m pa, bon, mwen m pa nèg ki janm chita lakay. Mwen m pa nèg chita, chita lakay, se mwen sèl Bondye fè ki lakay mwen, se la m dòmi, m leve chak jou, konsekitivman, kou m leve nan maten, m oblije pati, m pran lari, m al nan aktivite m, pou m wè si m a jwenn ti manje pou m manje, pou m bay timoun yo ti kal ladan l. E vle di ke mwen menm m pa konnen. Bon, misye pa janm di m si l gen mennaj. E m pale avèk ti sè, avèk ti sè l, m pale avèk grann sè l, yo di m non, misye pa janm prezante mennaj ba yo. E poutan, e poutan, e poutan, mwen menm misye, mwen menm, m pa konn kesyone misye mande si l gen mennaj, men, grann sè misye, lè l gen mennaj, li fè m konnen l gen mennaj. Gran frè misye, gran frè misye, lè l gen mennaj, li di m li gen mennaj. E, e mwen genyen yon lòt grann sè l ki marye. Se yo 3 m genyen a, ki fèt avan misye. Yon premye, premye a se yon gason, li marye, e li toujou di m tout afè l. E, e li genyen, dezyèm pitit mwen se yon grann sè, se yon sè l ye, se yon fi l ye, se grann sè misye. Aktyèlman la, li nan dènye ane enfimyè. E vwala ke, e, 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 e li gen mennaj, li di m. Li di m. Li genyen yon lòt grann sè l ankò ki marye tou, e li menm, e, e lè, lè yo te, lè yo te nan renmen, m te konnen jiskaske yo vin marye. Dakò. Ok. E sèl misye, e sèl misye li menm ki pa janm di w si l gen mennaj. Ki pa janm met moun an konesans ke li gen mennaj. Dakò. E, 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 dakò, dakò. N ap, n ap pral fini avèk ti pale n ap fè maten an, Gérard Joseph. E, e, gon, gon sitwayen ki di m ke nan yon premye deklarasyon ou te fè, ou te di ke, si se Obed ki fè krim nan tout bon, w ap dakò yo tiye l devan w. Wè, mwen menm, se sa m te di. E, e non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Paske tande byen, ou menm m pa konnen kiyès k ap poze m kesyon an. Men m konnen menm lè w pa ta, menm lè w pa ta ko gen madanm, men on jou fò w gen madanm, on jou fò w gen pitit. Leve on timoun nan Pòtoprens pou l vin fè filozofi l nan Pòtoprens, pou l leve l la a nan Pòtoprens, pou l leve, pou l grandi, pou l fè filozofi l, pou men pou bay, pou chache, pou moute, pou desann, pou chache pwofesyon ba li, se pa bagay piti l ye, se pa jwèt. Enben, pou w gade, pou w wè, on papa jwenn mwayen pou y ap fè sakrifis. Gen de nèg ki nan vòlò, nan malvèsasyon nan Pòtoprens, k ap pran lajan mal, ki jwenn lajan sesi sela, pou l ka okipe pitit li, si l wè yo wè lajan ap fèt, li pa, li pa, li pa, li, li pa pou li. Pitit fi m n ap kenbe. Fè yon ti kato, n ap fè yon, m ap fè yon ti pale la, epi talè n a pale, tande cheri a. Ok, ou mèt fè yon ti kato. Kounye la a, pou w wè, pou w wè timoun sa a rive nan laj sa a, pou w gade pou w wè, pou pitit pa w, se pitit pa w k ap tiye, non pitit pa w k ap site nan yon bagay konsa, li se li k tiye l. Se li k tiye l. E mizè papa sa pase pou l fè pitit sa rive nan laj sa, ou menm se menm pa w menm, ou menm papa ki tande non pitit w ap site nan yon bagay konsa, se menm mizè sa nou toulède papa nou pase pou nou fè timoun yo rive nan laj sa. Jèn jan, di m byen si w ta nan plas mwen, lè w ap panse a timoun sa ki mouri, ki rive nan degre sa nan lekòl ki mouri an, pou yo di se pitit pa w ki tiye l, epi ou menm pou w ap panse avè mizè pa w, mizè pa w ou menm ou pase pou w fè pitit pa w la rive nan degre l rive a tou, epi pou yo tande se pitit pa w k al tiye yon lòt pitit yon lòt malere konsa. Alò, di m byen sa m di an, si m mal di l, menm lè nou kapab jije m mal pou sa m di a, men di m si nou menm nou ta nan nan plas mwen, nan moman ke nou tande bagay sa, ki emosyon pa t ap fè pa t ap fè nou di l. E mwen menm jis kounye, jis kounye pandan m ap di w sa la, mwen menm, si nou ta prezante l devan m, nou ta di, nou ta prezante l devan m, monchè mwen m pa kache di nou mwen menm, ke nou t ap mete m nan plas li, mwen menm, se si m pa ta, se si m pa ta jwenn fevè pou m pa ta tiye l. Men mwen menm m t ap vanje, m t ap tiye l la devan je nou tout, epi pou m vanje ti pitit.